Kounye a la, nou anndan sal VIP, Sister Josiane, dezyèm anyèl konsè l andedan legliz Bethel nan Fort Lauderdale. Se la ke nou ye kounye a la. E nou sòf ke nou vin fè ti live sa pou nou moutre nou e kòman VIP a ye anndan. E sòf ke ou menm tou, e lòt ane si Bondye vle, si w pa t gitan pran tikè VIP ou, e lòt ane ou kapab pran tikè VIP ou. Bonè bonè. Nou kapab pran anndan, m di tout VIP, tout tab yo plen. E tout tab yo plen, moun chita, moun ap manje, k ap fè ti pale, epi bèl mizik ap jwe. Sòf ke jan m di nou an, m swete ke lòt ane si Bondye vle, nou menm nou prezan, pran VIP nou bonè, lè sa a, n ap wè kisa nou te miss e 2 ane k te pase yo avan yo. Sòf ke enjoy video a mezanmi, pa bliye pataje, envite yon moun. Se sa ki yon VIP. Anpil manje, anpil manje, anpil manje, anpil manje. Jan nou te di nou an, anpil manje frè m sè m yo, ok? Yes, gen espwa, wi, jou a la pou bouke soufri, aprann konn dousè lavi. Non, pa di w pap kapab san w. w gen pou ou pa respekte w, se yon bad girl. Se plase w te vle bay plase. Ou se yon bad girl. Yes, gen espwa, wi jou a la. Pou bouke soufri aprann konn dousè lavi. Non, pa di w pap kapab san ou pa janm try. M ap fè w konnen pi gwo richès la l rele lavi. Depi w gen lavi ak sante, piga w janm sispann lite. Nan lavi w Bondye an premye, anyen pap janm enkyete w. Kote solèy leve se pa janm la li kouche. Chak kòmansman gon fen, se jou pa w la ki poko rive. Pafwa ou konn. Nou gon sipriz. Nou gon sipriz pou ou. Ta renmen fè foto avèk kèk moun la. N ap pele la, si w ta vle ou ka pran kèk pòs foto ansanm avèk nou. Pou moun. Sister Yoyo is coming to take picture with you, whoever wants to. There you go, Sister Josiane fenk antre la, tout blan. E n ap di pou nou, Sister Josiane fenk antre la. Li pral vin fè foto ansanm avèk moun yo. Ebyen nou nan sal VIP a, nou kapab wè kòman VIP a bèl, tout moun ap byen manje. E mezanmi, VIP a bèl pou moun ki pa t pran VIP yo. E se yon lòt bagay ki gen la wi. Nou kapab wè VIP a vrèman bèl. Sister Josiane, Youyut, nou kapab gade, trè bèl. E bèl bagay nèt. E moun yo ap manje avan ke konsè a kòmanse. Lè yo fin manje, sa se anlè a yo nan dezyèm floor. Epi yo gen pou yo desann downstairs. Ebyen nou wè kòman moun yo ap byen manje pou VIP a. Sa se Sister Josiane Youyut, dezyèm annual concert VIP li. Ou wè l avèk mari Bernald Youyut, e tout de blan. E trè bèl. Ebyen nou la nan sal VIP a la, e kote e n ap ban nou yon ti kal, yon ti goute de sa k ap pase nan VIP a. Lè sa, lè yo di nou VIP, e di kwa deman nou menm, lè yo di nou VIP, pou nou ka pran VIP nou bonè, pou nou kapab wè sa k ap fèt la. Sa fè ke n ap montre nou tout sa k ap fèt yo la, an dirèk depi nan legliz Bethel la, ki se 1121 Northwest 8e Avenue, in Fort Lauderdale, Florida. Se la ke nou ye kounye a la. Yeah, nou wè l. E l ap fè foto ansanm avèk tout moun yo. L ap mache sou tab pa tab. Epi l ap fè foto ansanm avèk mari l, tout moun yo, pou tout moun ki fè VIP yo. VIP a bèl, trè bèl. E nou wè tout moun ap manje. Epi aprè, yo pral desann epi pou konsè a kòmanse. E next time, lè yo di nou VIP, nou menm pou nou ka chèche mwayen pou nou kapab pran VIP nou bonè, lè sa ke nou p ap gen kras pwoblèm. M pa konn si nou pare, men pou mwen menm, mwen deja pare. E wi, se sa. Nan VIP a nou ye la. VIP, e dezyèm annual concert Sister Josiane Youyut. N ap di a chak moun ki talè pataje sa, epi pou nou kapab, e bon, lòt ane pou nou kapab pran VIP nou. Bon, VIP a full, e m kapab di tout VIP a complete. E tout kote nèt, y ap fè foto. Bèl bagay, bèl bagay nèt. Nou gon frè pa nou la, ban m fè ti pale avèk frè a. Kòman w ye la, mon frè? Monchè, nou trè byen, wi. Nou trè byen e mèsi bokou pou lapawòl ke w ban nou. Bon, nou an jaune et noir, e m kapab di sa, m kapab di jaune et noir, se sa menm? E m kapab di w nou wè medam yo an jaune, e fon ti pale nou de sa, èske w se youn nan pati e de konsè Sister Youth la, ou kòman ou se yon manm, kisa w reprezante la menm, fon ti pale avèk nou. Bon, nòmalman se mwen menm ki fè kowòdinasyon pou lè VIP epi lè sipòtè, lè sponsò. E non pa m se Tcheko. E nou planifye yon sware ekstraòdinè pou konsè sa kapab yon konsè de reyisi, yon konsè ki byen reyisi. E se sa. E mwen se moun ki fè kowòdone antre pou lè VIP e lè sipòtè, moun ki sipòte nou, lè sponsò. Daprè pou ou, e m pa konnen, m pa t la ane pase, ou te la ane pase, lane dènyè, ou se premye fwa? E mwen, kòman w wè VIP a pou ou menm? Kòm mwen se pou la premyè fwa m wè VIP a, se pou la premyè fwa m patisipe nan yon konsè ke yo pale de VIP, e m anlè a m wè VIP a, ou kapab wè li pak, tout moun la ap manje, e daprè pou ou menm, kòman w wè sa? Bon, nou kapab di se yon sware ki deja reyisi pou nou. Nou ka petèt pa reyisi di pwen de vi ekonomik, men depi nou gen moun, nou konte sou moun, paske se moun ki fè tout bagay. E nou kapab di ke se yon sware ki deja reyisi pou nou. Men sepandan, VIP ane dènyè avèk VIP ane sa, se de bagay diferan. E nou panse ke n ap travay pi plis toujou avèk de sponsò ke nou va genyen pou ke nou ka bay yon lòt bagay ane pwochèn, yon bagay, yon VIP ki pi grandyoz. Ane pase, ane dènyè, nou te sèlman genyen de badj ke nou prepare pou moun yo, nou te bay moun yo CD, e nou te sèlman nan legliz la, men pa t gen dine. Men ane sa a, nou genyen dine, e nou la depi 5 è edmi, e tout moun ap enjoy yo la, tout moun ki patisipe nan VIP a. E nou panse ke ane pwochèn, n ap gen plis sponsorship e ke n ap bay yon bagay ki pi grandyoz ke ane sa a, paske nou vle ale chak jou de lavan vè lavan. Nou pa vle konsantre, men nou vle bay yon bagay ki pi bon chak ane. Ki diferan, daprè pou menm, ki diferans antre ane pase e ane sa? Ki gen? Bon, nòmalman, nou gen yon lòt stil de VIP ke nou prezante, tankou nou gen yon dine, nou ka di ke nou gen anpil moun, plis moun nan VIP ane sa, e nou panse ke nou gen yon konsè ki prepare pandan tout yon ane. Paske, pa bliye, se donk la dezyèm edisyon de Sè Josiane, e nou panse ke sèt edisyon ankò, c'est une réussite. E mwen pran pawòl, mwen fè eko, mwen itilize vwa m pou m fè leko de Sè Josiane e de Bernal, pou ke mwen kapab di tout moun ki ta renmen pran kat VIP ane pwochèn, oubyen ki ta renmen ke nou ba yon bagay ki pi grandyoz pou sipòte nou ankò plis e ke pou nou kapab ba ou yon pèfòmans ki pli bon pase ane sa, e chak jou, tankou m di w, n ap prale davantaj vè lavan, vè lavan, vè lavan. Ok, bon, kounye a apre dine sa la, m deja konnen tout moun yo pral pou desann pou y al enjoy konsè a, pou y ale, e m kapab di adore e loure, epi ansanm avèk Sè Josiane pou dezyèm anyèl konsè li. E daprè pou ou menm, pou sware sa, kisa ou expect pou sware sa, e jodi a, pou dezyèm anyèl la? Bon, nòmalman, te gen anpil moun ki te la ane dènyè. E nou te panse ke ane dènyè, se te yon bagay fenomenal, se te yon bagay ekstraòdinè. E sèt ane ankò, ce sera plus grandiose, ce sera plus bon. E c'est une soirée vraiment festive ke nou prepare. E nou panse ke nous avons des artistes qualifiés, nous avons des chanteurs, des performers ki pral ban nou yon pèfòmans ekstraòdinè. E sitou Sè Josiane, tout moun konnen li pa jwe an difere, se live ke li chante. Li genyen yon band ki kanpe dèyè li e ke li genyen des adorateurs, paske pandan nou la, nan seksyon VIP a, gen moun k ap adore anba, nou gen adorasyon k ap fèt. Men sepandan, e nou vle di tout moun ki ap gade videyo sa a, kèlkeswa nan entènèt, kèlkeswa sou televizyon, kèlkeswa kote moun nan ap gade nou, nou vle di w ke, ebyen, pa bliye, ane pwochèn, n ap gen yon bagay ankò ki pi grandyoz pase ane sa. Ane dènyè, nou te fè lafyèv dans la communauté haïtienne de Fort Lauderdale. Sèt ane ankò, nou kapab di, se pa sèlman lafyèv nou fè, nou fè la maladi, wè, dans la communauté, paske nou ap prezante yon konsè ekstraòdinè. E dabò, nou kapab di ke se pou la premyè fwa ke nous avons une chose pareille. Nous avons organisé un dîner pour les VIP et puis nos supporters, les gens qui nous ont supportés, et ke ane pwochèn ankò, nou panse ke nou va fè yon bagay ki pi gran. E nou gentan genyen yon legliz anba a, de sanktyè nou gentan ranpli avèk anpil moun, e nou genyen, tankou w kapab montre la, yon sal de VIP ki ranpli, tout moun sa yo nou pral desann ansanm, paske nou gen de plas ki rezève pou yo, ki rezève pou yo, kote ke nou pral desann, nou pral mete yo chita, e ke n ap sèvi yo an VIP. Wè, e nou, moun ki ta renmen patisipe, moun ki wè videyo sa, pa bliye ke you are very important to us and we want you to be part of the VIP next year. Ebyen, nou di w mèsi pou ti tan. Ebyen, kounye a la, nou konnen e trè byento la, moun yo gen pou yo desann anba. E paske m konnen trè byento tou konsè a pral kòmanse, menm jan ke m kwè gen moun anndan anba k ap fè adorasyon. E sòf ke kounye a n ap tann moun yo anba. Ou ki lè gen la? Paske nou konnen m pa ka wè lè a. Monchè, nous avons, il nous reste que 15 minutes pour descendre. 15 minutes. Parce que La Fontaine nous disait que ce n'est pas tout de boire, il faut sortir d'ici. Après avoir mangé, après avoir bu, nous devons laisser cette salle pour aller assister à notre grand rendez-vous de ce soir. Parce que nous ne sommes pas réunis ici pour manger seulement, mais nous sommes réunis pour assister à la grande performance que Sœur Josiane et tous les autres artistes ont préparé pour nous. Ils ont pris, alors, ils ont pris presque une année pour préparer ce concert. Et je pense que c'est un concert qui va être extraordinaire, qui va être tiré de l'extraordinaire. Alò, nou panse ke tout moun ap patisipe avè nou, tout moun ap enjoy, tout moun ap pase yon bon moman. E ankò, ou menm ki pa la, nou envite w ane pwochèn pou ke w vin pase moman sa avè nou. E dènye ti kesyon, ou panse moun yo ap ka leve a enjoy? Paske tout manje, m pase anpil manje wi pou VIP a, pou moun ki pa t ale, fò n di sa klè. Paske lè w ap gade tab yo la, nou anpil manje mezanmi, anpil manje sou tab yo. Sa vle di ke m pa kwè VIP yo moun yo ap regrèt yo ditou. E m kwè moun sa yo ankò, ane k ap vini si Bondye vle, n ap moun sa yo m panse ke yo se youn nan premye moun k ap premye pran VIP yo paske yo wè ke VIP a yo menm yo jwenn pou sa, pou yo jwenn pou kòb yo a. Ki, èske w panse y ap ka leve pou desann anba? Aprè mwen anpil manje wi m wè la. Bon, monchè, nou panse ke c'est une très belle question. Moi aussi, j'y ai pensé, m t ap panse a kesyon sa tou. Men sepandan, nou panse ke lè pou bay Bondye glwa, ou sipoze bay Bondye glwa avèk tout ou menm. Ke w manje, ke w pa manje, ou oblije bay Bondye glwa. E nou kwè ke, yo toujou di vant affamé n'a pas d'oreille. Lè ke w grangou, ou pa tande, ou pa wè. Se sa k fè nou te oblije, sa k vit pa kanpe. Sa k fè nou te oblije resevwa VIP nou yo nan fason sa a. Ou konprann? Men nou panse gen moun ki pral woule, gen moun ki pral di yo gen dòmi. Men kanmenm, nous avons fait le mieux de nous pour satisfaire nos VIP, pour satisfaire nos supporters, nos sponsors. Wè, but, e nou panse ke y ap patisipe avè nou nan konsè a, paske sa, se la ou pral fè dijesyon an. Wè, konsè a pral konsidere kòm dijesyon an. Wè, e se la ke moun yo pral danse, yo pral louwe Letènèl, paske vant yo plen. E nou kapab di w tèlman gen manje la a, gen moun ki pa ka manje ankò, yo sèlman pran aperitif yo, yo sèlman pran lòt ti bagay avan yo, wè, epi yo pa ka manje ankò. Men, e se sa objektif nou. Objektif nou, se resevwa VIP nou yo an VIP. An VIP. E nou kapab di ke tout moun satisfè, nou te poze kesyon atravè sal la, nou di moun ki gen kritik, pa al avè l, fè nou konnen. Ya, fè nou konnen. Si gon bagay pou n chanje. Ya, paske kritik la trè enpòtan pou nou. Paske, ya, gen, nou di nou aksepte, nou aksepte tout sòt de kritik, kèlkeswa la nati de la kritik, kèlkeswa la kritik objektiv ou sibjektiv, nou aksepte li. Kèlkeswa se kritik pou nou ede a avanse, kèlkeswa la kritik pou nou ede a rekile, men m ap di w ke nou p ap rekile, paske nou travayons pour la gloire de Dieu. Nou p ap rekile e n ap toujou avanse. Lè w fè nou kritik, kèlkeswa li bon, kèlkeswa li pa bon, n ap toujou aksepte li e de la, n ap pran l kòm yon leson epi pou n kapab avanse vè lavan. Wè, pou n kapab avanse vè lavan. Ebyen bon frè mwen di w mèsi e mèsi pou ti tan dèske w te fè ti pale avèk nou, ou te ka fè pale pèp la tou ki t ap swiv la tou e di w paske sa enpòtan e lè n fè sa yo menm pou yo kapab wè pou ane k ap vini si Bondye vle yo menm pou yo ka pran vip yo bonè mèsi anpil e n ap wè plita. Wi wi mèsi bokou mèsi bokou epi pase yon bon moman n apresye ti entèvyou ke w ban nou mèsi. Ebyen ok mèsi anpil frè m. Bon fò m di tout moun ke non pa m se Tcheko. Tcheko? Ok, se frè Tcheko sa avèk ki nou t ap pale la. Li menm se youn nan moun ki òd, ki an chaj tout sa nou wè k ap fèt la mezanmi. E l ap fè yon trè bèl travay. So, m swete ke nou menm e ki la pataje ane k ap vini si Bondye vle. Make sure ke nou menm nou pran vip nou bonè paske vip n ap gade la se pa yon vip kòmsi konsa l ye. Nou wè gen anpil manje sou tab yo. Nou wè sister Josiane ap fè foto. Se sa k fè ke nou pa gentan fè ti pale ansanm avèk li. E l ap fè foto nan chak tab yo. So, nou just ap moutre nou sal la senpleman. Men aprè sa, yo pral desann downstairs kote ke yo pral moutre nou. M kwè gentan gon team anba k ap fè e pati worship la anba, k ap fè e travay la anba. So, trè byento, e nou gen pou nou pot desann anba a. Nou pral gade tout sa k ap fèt. Nou pral jwi tout sa k ap fèt anba a. Sòf ke mezanmi, m ap mande nou, pa bliye moute sou paj pou Bondye m ap travay la, ki se PBMT a. M ap mande pou tout moun tout pataje l, envite yon moun, chak moun envite yon moun, E sa vrèman enpòtan. E si nou kapab fè sa, envite yon moun, envite yon moun pou nou, please. Make sure lòt ane, si Bondye vle, nou menm nou pran VIP nou bonè, pou nou menm nou pa pèdi. E paske jan m di nou an, nou kapab wè sou tab yo, nou wè gen anpil manje, anpil manje, anpil manje, anpil manje, anpil manje sou tab yo. Anpil manje sou tab yo. Ban m fè yon ti pale avèk frè m. Nou ka fè yon ti pale, mon frè? Kòman w ye? Nou ka fè yon ti pale. Kòman w ye VIP a? Kòman w enjoy VIP a? Ou ka fè yon ti pale, ou pa menm pè pale. Kòman w VIP a? Bon, m kapab di m satisfè trè byen. Mwen swete lòt ane gen lòt ti bagay, gen kèk ti aranjman tou piti pou nou fè, men tout bagay mwen, m felisite tout bagay. Lè rezon sèlman ou konnen, sèlman isi a k ba nou ti pwoblèm, m panse lòt ane si Bondye vle aranjman sa pou nou fè li, apre sa tout bagay pase. Pwoblèm isi a gon ti pwoblèm, yeah, gon ti pwoblèm tou piti, m panse aranjman sa lòt ane si Bondye vle nou kapab fè l. Mwen felisite nou, good job avèk Mesye Bernard avèk madanm li, m felisite pwogram nan, bèl ti bagay e m swete lòt ane n ap fè plizyè. Ou pare pou al danse anba? Se vant ou plen kounya maestro? Ah non. Ou gen bagay nan vant ou la kounya pou al danse, pou al louwe? Wi, m prè pou m al danse, m manje, m bwè, e bon ti ji, bwè natirèl, m santi m satisfè de sa. So ou satisfè paske VIP se te 50 dola, nou gen anpil manje la, so sa vle di pou ou menm lòt ane si Bondye vle, wè pa wè w ap la. Wi, lòt ane si Bondye vle, wè pa wè, se yon bagay m renmen epi m te gentan kòmanse mal alèz, m di a menm ke gen tout bagay depi pa gen diri a, ou konnen Ayisyen renmen ti gratine yo depi pa gen li manke yon bagay. E lè m gade m wè bagay yo ap vini e m vrèman satisfè de sa. Ou konnen kote gen bagay Ayisyen pa ka pa gen diri, fò gen diri kanmenm, fò gen chicken, fò gen diri. Diri a si w pa gen diri a konnen gon bagay ki pa gen. Se sòf ke yo pa bay manje ditou. Ou konprann, men lè gen manje cho, ou pa ka pa jwenn ti diri a menm. W ap jwenn sa ditou. Ebyen nou byen kontan de fèt ke ou enjoy sa. E m panse jan w di a vrèman la vrèman fè cho vre. E m swete ke ane k ap vini si Bondye vle, e pou yo kapab ranje sa kote tout moun yo kapab byen manje epi yo gon bon AC k ap vante epi lè yo desann anba a pou yo menm pa, paske dèfwa ou gen dwa pran AC cho la epi lè ou rive anba ankò ou gen dwa menm pwoblèm nan. Bon, m swete se pa sa li anba ditou. Bon antouka nou byen kontan fè ti pale avè w mon frè. So m kwè ou poko, ou fini kounye a pa sa? Yeah, m fini, m ap ret tann fanmi an. A ben ok se byen, se ou ansanm ak fanmi w la? Ebyen ok mon frè. Ebyen mèsi anpil pou ti tan. Ebyen ok. Ebyen mezanmi e nou wè li. Ebyen n ap tann nou tout lòt ane si Bondye vle. Nou pral desann anba a, n ap tann sestè Josiane pou nou kay fè yon ti pale ansanm avèk sestè Josiane paske nou wè l ap fè foto. Men m pa kwè n ap gentan gen tan fè tout sa yo non paske ou kanpe mizik la. Mwen kanpe mizik la wi. Nou pa gen, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen fatige w. Ou pa gen, nou gen DJ a la, ban m moutre nou DJ a, e misye k ap ban nou son la, se li menm k ap fè son anlè a. Vin nou fon ti pale brother, vin nou fon ti pale, vin nou fon ti pale, vin nou fon ti pale. A vin pale, vin pale, vin pale. A vin pale, a monchè, pa gen bagay, pa gen bagay konsa. Nou pa nan bay men sou bouch la. Ou ka fon ti pale, ou p ap parèt. Ou pa se n ap moutre se sèl, n ap moutre kote l ap fè foto a senpleman. E se sèlman sa n ap moutre. Men ou ka fè ti pale. Wi ki ka pale, pa gen pa, kòman w rele? Mwen rele Dilson Youyut. Jameson Youyut? Dilson Youyut. Oh, so ou se frè, ou se matant ou, Josiane se matant ou? Oh, ok, ok, a men se fanmi lan. Se menm fanmi, tout se fanmi lan nèt? Oh, madanm ou, ok. M byen kontan, ou la ak madanm ou, epi ou DJ ansanm avèk e Josiane ki se matant ou, e mwen ap byen manje la. Kòman manje a? Manje a gou anpil wi. M kapab bwè sa, pa fatige w, pa m nan m ap pran l pita. M ap pran pa m nan pita. So, kòman w wè VIP a? Fò ti pale de VIP a. Kòman w wè VIP a? Kòman w ap viv VIP a? Yon bagay trè espesyal, but m wè l trè sofistike. Bon, pou moun kòmsi ki pa la, an nou di konsa pou moman sa, kounye a la, pou ane a, ki mesaj ou gen pou moun sa yo, an nou di pou ane k ap vin si Bondye vle? Si w t ap gen yon mesaj ou t ap voye, kisa l t ap ye pou yo? M ta swete lòt ane pou yo la, pase bèl manje sa a. Moun yo pèdi l. Anpil bèl bagay moun yo pèdi la aktyèlman la. M wè anpil manje la vrèman. M wè diri, e makawoni, m wè chicken, m wè pen, pwason. Oh, gen pwason tou. Pwason se manje pa m li ye. Gen anpil bagay. Anben ok, gen anpil bagay. Sa fè manje a? Pa di m se nou menm ki fè manje a? Oh, moun yo deja fè manje a? Ebyen ok. So ou gentan manje maestro? Yeah, mwen manje. Ou pran tout manje a la, pa di m ou manje maestro? M ap manje. Ou konnen m ap kontwole son an. Ah, mwen renmen sa wi. Madanm nan di l ap manje pou ou, sa bèl anpil. M ap pran l nan san. Non, m deja konnen. Nou kreyòl pale kreyòl konprann. Ebyen, mèsi anpil, John. Ebyen, n ap pran pla pita? Ebyen, ok. Ebyen, men jan m di nou ankò, please, e, nou tande mezanmi? Nou menm ki pa la ane a, make sure lòt ane si Bondye vle nou la pou nou pa pèdi. E, paske nou wè sa k ap fèt la, se yon bèl bagay li ye. Nou di se sè Josiane, nou wè l ap fè foto avèk moun yo, sa k fè nou poko ka fè ti pale avè l. Men nou pral pot desann anba wi, nou pral pot desann anba. We're gonna go downstairs soon. Let me see. Nou pral pou desann anba. Sof ke n ap mande pou tout moun e just pataje mezanmi, pataje. Se VIP a, son ti sneak peek nou te vin moutre nou, ok? An nou pou desann anba kounye a, ou mèt kenbe sa. Ann ale la. Kote anba la, ranje bagay mwen anba. Yeah. Oh, on lòt sèvis nou gen andan? Ah, wi. Yeah. Listen, heaven or hell, you choose. You pick it, hell, you lose. Life after death is true. It's not a fairy tale. Want you to think of. E ou ka pa gen pwoblèm, Junior, ou ka parèt. Nou la ansanm avèk Mesye Bernard Youyout, se mari Sister Josiane k ap fè dezyèm anyèl konsè sa la. E frè Bernard, fon ti pale nou de VIP a. Nou sot anlè a la, nou wè moun y ap manje, anpil manje, e fon ti pale nou de sa non. Bon, nou di w mèsi dabò pou prezans ou e nou di Bondye mèsi tou. Monchè, pou kesyon VIP a, m pa wè anyen m te ka di, se sèlman si yon moun ta la pou ta di kisa l wè. E nou santi vrèman moun yo di yo enjoy yo e yo santi yo kontan. E monchè nou pa gen anyen nou ka di. Sèlman moun k ap gade live sa, nou swete ke ane w pa la, lòt ane w pa ka pèdi VIP a. Ok? Ebyen nou di w mèsi frè Bernard paske nou kounye a la e aprè VIP a ki dezyèm move lan la? Kounye a la depi VIP yo fini la se legliz la n ap desann konsè pral kòmanse kòmanse ok. Sa vle di la nou ka gen yon 10, 15 minit yo la ankò? Non se fini moun yo fin manje kounye a se desann nou pral desann kounye a la. Ebyen ok nou pa gen pwoblèm ebyen n ap tann nou. Ebyen ok frè Bernard. Nou gen frè pa nou frè Junior avèk nou lontan nou pa wè kòman w ye la frè pa nou? Sèvitè nou kontan wè w, nou salye tout oditè k ap gade nou la. Pou jan m wè bagay la la sèvitè, menm pakin m pa ka jwenn. Anndan an gentan a krake, nou mande pèp la deplase vin sipòte sè Josiane k ap fè yon bon travay nan kominote ayisyèn nan. Ane pase l te fè yon bon bagay e ane sa a se pi rèd. M wè w an nwa e jaune, èske w ap, m toujou wè w sou stage dèfwa ou fè backup, èske aswè w ap chante tou? W ap fè backup aswè a? Bon, definitely, m ap fè backup avèk sè Josiane. E li te mande m li, epi mwen nou te pran n a de bra ouvri, nou te pa gen pwoblèm, n ap sipòte l. Yeah. Listen, heaven or hell, you choose. You pick it, hell, you lose. Life after death is true. It's not a. Solitude pour moi semble dure sans Jésus. Sa bonté, le jour le plus clair semble obscur. Le chant des oiseaux n'est plus doux, les fleurs ne peuvent me guérir. Je veux, je veux Jésus-Christ avant tout. C'est lui, c'est lui seul qui peut me charmer avec ce Sauveur bien-aimé. Je veux, je veux demeurer constamment. Inchangé, inchangé.